Jeneral, dès que se yon pwoblèm ki poze dans le cadre, dans un cadre criminel, mwen pa renmen pwononse m ladan. Se wòl lajistis avèk enstans de leta ki konsène yo pou yo fè travay yo, paske leta pa gen pou l ap plenyen. Leta pa gen pou l ap pote plent. Leta fèt pou l aji. Yon sèl bagay nou swete, ke se pa fake news y ap fabrike pou rezoud pwoblèm politik pa rapò a advèsè ke yo kwè yo genyen. Nou tande de bagay ki di ki d'une extrême gravité, e mwen kwè ke gen de akizasyon prèske piblik ki pote. Men yon kote pou minis de la jistis la ta rele moun ki fè akizasyon sa yo, e pou bay, pou founi prèv sou sa yo di a, e pou pran lè dispozisyon. Paske pa gen pèsonn moun nan peyi a ki odsi de la jistis. E menm minis jistis la, depi lè l vini an, nou wè se yon kesyon de eta d'urgence, e nou wè li vin sòti nòt pou montre ke sèvis entèlijans yo ap travay. Men kote pèp la nan tout sa menm? Kote pèp la ye? Nou pa wè yo vrèman pandan anpil kout bal, abitan kontinye ap kite zòn yo. Kote ou wè pèp la nan tout sa? Bon, se sa m di ou, ke nou kwè ke sèvis entèlijans la ki byen ap fonksyone a, ta fèt pou l ta chèche lokalize moun k ap matirize popilasyon an, pou kab pote yon solisyon a sla. E lè bagay sa yo fèt konsa, e sa vin bay popilasyon an santiman ke se moun k ap fè tripotaj, nan menm lit y ap fè pou pouvwa, se menm lit la k ap kontinye. E se yon bagay ki kapab deteryore minimòm konfyans ke yo te kab gen nan moun k ap dirije yo. Dayè nou wè yo deklare eta dijans lan, paske ou konnen lè w deklare eta dijans, sitou an matyè de konfli e ame, se de bagay ki pèmèt ou debloke dè fon, dèfwa m pa di san jistifikasyon, men an deyò dè nòm ke leta prevwa pou debloke fon yo, pou kapab rezoud de pwoblèm ki ijan. Donk pwoblèm ki ijan yo jodi a, se bandi yo k ap matirize moun yo, se moun yo ki pa kab retounen lakay yo, se moun yo ki bezwen mwayen ekonomik pou yo reprann aktivite yo. M pa kwè se fè tripotaj politik e k ap kab rezoud okenn pwoblèm, okontrè. Kolonèl, nou genyen, sur le plan, ann di, sécuritaire, genyen, jan m te di l talè an, anpil moun nan zòn Taba, Solino, ki kontinye ap kite lakay yo akoz de kout bal nèg ak zam yo. Pandansetan nou genyen sòlda plizyè peyi ki sou sòl la avèk lapolis, genyen plis cha blende ki nan peyi an, nou wè de jou an jou bagay yo ap deteryore. Donk sa pou se deja kòmansman echèk fòs miltinasyonal la? Miltinasyonal la pa nan batay. Mwen te di nou sa anvan yo te vini. E dayè, m pa t menm kwè ke yo t ap vini menm. Men kòm se yon ti biznis li ye, ki byen bon pou sòlda ki ekspatriye yo, yo touche petèt 7 a 8 fwa, si se pa 10 fwa kòb ke y ap touche nan peyi yo a, li byen bon pou ti pòch yo. Mentnan, solisyon a pwoblèm ki gen la, mwen pa kwè fòs miltinasyonal la, antouka nan konpozisyon li ye kounye a, men sitou nan yerachizasyon yo mete a, nan kote yo konfye kòmandman fòs la, e li tou domaje menm lè yo tout ta la, yo ta vin operasyonèl. E pa bliye ke nou, m ap di sa depi lontan, yo rann yo kont, yo gon pil aspè nan pwoblèm ki gen la, se des aspects d'ordre militaire. E w ap wè nan tout operasyon ke lapolis mennen yo, e li fè des succès, men li pa gen kapasite ni mwayen pou l konsolide siksè ke l fè yo. E nan plizyè lòt pwen ki gen ankò, e nou pa soulinye sa k ap pase nan Kabarè, Akayè, sa k sot pase nan Pon Sonde, sa k kontinye ap fèt nan Latibonit la. Donk se yon fwon ekstrèmeman laj, e mwen menm mwen te prevwa ke inevitableman, dè lò ke ta gen fòs ki ta vin sou teren an, mesye bandi yo t ap divèsifye zòn daksyon yo. Ou wè se sa yo te fè dè ke fòs la te rive, yo te pwovoke dè zatak dan dè pwen eksantre, sa ke yo fè yon atak a Gressier dans le sud, yo fè yon atak a Ganthier vers le nord, yo fè d'autres attaques, pa egzanp, nan nivo Latibonit, nan zòn Pon Sonde. Donk, yo kreye yon miltitid daksyon, pa egzanp, sa k ap pase Akayè. Donk, se yon efò taktik, estratejik, pou oblije fòs de lòd yo vin sou yo an minorite. Paske fòs de lòd yo oblije ap kouri kankou moun fou nan tout pwen sa yo. E paske yo konnen ke efektif la pa sifizan. Epi ou sot pale de blende la, m toujou di nou ke blende a, sèl avantaj li prezante, li pèmèt ke moun nan rive sou teyat operasyon an. Men ki kantite blende ou genyen? Paske la fò ta opoze yon kantite de fòs de lòd pi enpòtan a sa mesye bandi yo deplwaye yo. Donk.